Bonjou, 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 madam. Bonjou, mesye. Bonjou, zanmi. Bonjou, fanmi. Konpatriyòt, tout moun ki abitye tande m chak maten. Yon salitasyon espesyal a chaken de nou, paske nou fè chwa de mwen. E fanmi, zanmi, nou konnen konsa m toujou trete nou, nou son fanmi, nou son zanmi pou mwen, paske nou toujou swiv analiz mwen yo a la lèt, e nou jwe avè m, son konfyans ke nou fè m. E yèswa la, atye, yèswa bagay yo pa pase jan m te swete an, malgre e sèman ke m te fè a, li respekte, men m pa fè kòb. M genyen vrèman, men m te swete fè plis lou e m te swete boul yo te tonbe dirèk. Yèswa la m pa jwe gade, m pa genyen nan 59. Paske se 93 ke m te jwe nan Georgia. Ou konprann non? Paske 59 la se nan New York ke m, malgre l fin soti, m jwe l nan New York. Paske bon, gon moun ki te di l ap jwe pou mwen nan New York, epi moun nan, m di jwe 59 pou mwen. Malerezman se 46 ki tonbe. Ou konprann? Enben, e ou menm? Ou te genyen? Di m non. Èske w te bon nan 59? Lè pou di w bon, sa ap ankouraje lòt moun wè ke nou kolabore. Sa pa gen, ou pa bezwen wont, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen di konbyen ou fè. Men, dezyèm te bon. Bon bagay, kontinye. Kontinye frape konsa, kontinye ban nou analiz. Tout sa ap ankouraje lòt moun, lòt moun ap wè ke, ah, chèn sa gen kèlke choz sou li. Kounye a, lè n ap frape fò a, moun ap, pito se moun nan ki pa jwe, men moun ap wè. Fò nou grandi fanmi an. Toutan moun yo plis, plis enèji. Ou konprann non? Plis angajman. Epi plis chans pou nou genyen tou. Pase, m p ap ba w manti, lè enèji nou tout ansanm, sa ap fè, ou konprann non, sa ap fè fòs. Ebyen maten an la, nou gen 93 39 kòm premye grenn boul nou. Nou pa pral nan kont avè l, nou pa pral nan tire. E jan m wè 93 parèt la, e boul sa se yon pepit maten an. Wi, boul sa se yon pepit. Daprè jan l parèt nan kalkil mwen la, paske m gon tchèk k ap mache, e kote tchèk la ap mache an, li ban m 93 39. E jodi an 13, si y ap tire bòlèt la sou son, jodi an 13, 93. Ou konprann non? Epi, lè nou pral gen, gen de boul ki bay la, ki se 24 ak tout 47, ki kapab fè ou ban m 93, paske gon tchèk m konn fè, de boul sa yo ap fè ou ban m 93. Di m non, èske w renmen l? Kounye a, nan ki loto w pral jwe l? Nan ki loto w pral jwe l? Daprè mwen, tèt loto m ta dwe 3. Gen de fwa, ya, paske m pa gen tèt loto pou boul yo, non. Men ki kalkil m anplwaye. Sa fè m difisil pou m fè loto 3 chif. Paske se yon sèl tèt loto ke m genyen. E m aplike l pou tout boul yo. Gen de boul ki pa soti vrèman nan tèt loto ke m bay yo. Men tou, men ki teknik m aplike. Lè w jwe yon sèl tèt loto, kenbe yon sèl tèt loto, ou, dèfwa, ou pa detounen nan loto 3 chif ou. Tankou w ka wè, m konn gen yon sèl tèt loto pou yon sèl grenn boul. M aplike l pou tout boul yo. Epi lè lòt boul yo ap soti, se ladan l soti vre, pandansetan m pa t wè tèt loto sa pou boul la. Se pou yon lòt boul ke m te wè l. E sa fè maten an la m ap jwe nan loto 3. 339, 393. Sa w panse? 339 la rèd wi. 339, 393. Di m non, èske w ap jwe l? Paske boul sa gen anpil moun k ap pèdi kòb ladan. Gen anpil moun k ap veye l, e pa sèl mwen. Dezyèm grenn boul ke nou wè, se 70 07. Bon, boul sa, m pa konn ki kondisyon, ki bagay ki fè boul sa pa ka soti. Men, boul sa se yon boul ki te sipoze soti deja. Ebyen, dèyè 59 la la nou vin jwenn nan la. Dèyè 59 la la, dèyè 2 zewo a la, èske 2 zewo gen fòs pou l monte 70? Ta sipoze monte l. Anhan, ta sipoze monte l. Antouka, nou swete ke nou jwenn li. Nou swete ke nou jwenn li. 307, 370. Trè bèl loto 3 chif. Enhen. Dezyèm, twazyèm grenn boul ke nou genyen. Avan m ba w twazyèm grenn boul la, fanmi m, fò m fè w sonje ke ou dwe like videyo a. Rezon. Men poukisa ou dwe like? Gen moun ki panse, e sa fè nan videyo, nan kominote nou an, nou pa renmen like. Men sa yo di nou. Afòt ke nou pa gen konesans nan domèn teknoloji, gen anpil moun ki la, ki panse lè w like se kòb moun nan fè. Ò, moun nan gen anpil like, li fè anpil kòb. Konbyen moun ki la k ap swiv videyo a ki konn tande bagay sa. Yo pa peye pou like. Si se pou like yo te peye, tout moun t ap kreye yon kominote, tout moun t ap kreye yon gwoup, epi lè videyo a lage, yo t ap fè bou tout moun like. Epi kòb la fèt. Se pa pou sa yo peye. Yo peye pou piblisite. Tande, fò m fè w konnen sa, paske nou menm nan kominote pa nou an, nou vrèman alanvè, e moun yo bay enfòmasyon yo. Moun ki pa la pou bay enfòmasyon, se yo k bay enfòmasyon. Vin fè ke lè enfòmasyon an tonbe, li mal tonbe. Ou konprann non? Yo pa peye pou like, yo pa peye pou abone, yo pa peye pou j'aime, yo pa peye pou kòmantè. Se pa pou sa yo. Sa pèmèt videyo an gen plis angajman, pèmèt plis moun dekouvri, men se pou piblisite yo peye. Chak moun k ap gade videyo an, si w pa wè piblisite monte sou videyo w la, tankou yo koupe videyo an, m pa fè kòb avè w. Ou konprann non? E sa k fè, si m pa gen, si m t ap fè bagay la pou kòb, pou videyo pou kòb, m pa t ap, m t ap rive nan wout m kanpe. Paske se Ayiti m ap viv. Prèske tout moun ki gade m Ayiti, nou pa ka di piblisite. Ayiti pa monetize, Ayiti pa gen piblisite sou li. Ou konprann non? E sa fè tout moun Ayiti gade videyo tou long san kanpe. E kantite moun pou ta fè pou fè kòb nan piblisite an, m pa gen kantite moun sa. Ou konprann non? M pa gen anpil moun. Se aletranje, m pa menm kwè sa. M ap fè, imajine w m ap fè videyo m nan moman an la pa viral, y ap fè, yo ka fè pou pi piti 2000 views. 2000 views la fò m gen nenpòt 1500 moun ki Ayiti. Ou konprann non? Apèn ou ka jwenn lòt peyi yo, ou ka jwenn yon 500 moun ki aletranje. E YouTube peye chak 1000 moun, chak 1000 piblisite. Li bay 1 dola, yon 2 dola. Imajine w. Sa vle di, se yon sèl jan m te ka fè kòb, bon. Sèl ti moun ki aletranje yo te ka pase kat yo, yo voye yon 2 dola, yon 3 dola anba videyo a, YouTube t ap separe l, l ap ban m moso. Ou konprann non? Malerezman, m pa jwenn sa. Sa vle di m pou fè videyo, m fè videyo. E sa fè w wè m toujou ap bat, m toujou ap di nou, ede m bagay, bon, konnen. Antouka, m kite sa la. Twazyèm grenn boul nou genyen se 58. 58 85. 58 la, se yon bèl boul. Men, se yon boul k ap fè nou fè filalang. Wi, se yon boul ki soti souvan tou. Ben, dènye moman sa yo, m wè soti souvan. Men gwo tchèk ki ban m ni la, ki ban m ni defwa, pou li jwe avè l. E sitou, lè nou pral fè Flix nan 59, ap vin 58. 58. 358, 385. Se yon boul ki pwobab anpil. E se yon boul dat 10 jou tou. Paske lè w fè 5 plis 8 l ap ba w 13. Sa vle di si bòlèt ap tire jodi an sou dat 10 jou, n ap vin 58. E boul sa yo m pote la, se yon seri de boul ki ka pèmèt nou fè maryaj fasil fasil. Sa w panse? 3, katriyèm grenn boul nou. Èske kòmansman m te di m ap ban nou maryaj? Katriyèm grenn boul nou se 04 40. 04 40 se katriyèm grenn boul. Paske nou tout konnen 59 egal 40. Se nèg yo ka vin bay 59 la. A se 40 lan dwe soti jodi a. Si 40 lan pa sèl 59 la pou ki ta tounen la pou nèg yo pa ta ban nou 40. 340, 359. Mezanmi, m pa gentan mete boul pè yo pou nou, m ap mete boul pè yo sou ekran. Maryaj ke m te di w ap fè, fè maryaj sa konplè. Chak moun kite maryaj sa nan fich ou. Se 26 pa 40, 26 pa 04. Fè l konplè, paske m jwenn yon tchèk yon kote, m ap teste l ansanm avè nou, si l monte, tout moun ap gen chans pou fè maryaj. A di grenn maryaj la mete l akote nan fich nou, menm si w pa t ap fè maryaj ak tout boul yo, men grenn maryaj la mete l. M ale fanmi m, like, kòmante, abòne, pataje, nou pral selebre.